Hello guys, jodi a m retounen avèk yon lòt videyo pou nou ankò. Nan videyo sa, m pral montre nou kisa ki nan valiz mwen. So, m toujou ap gade sou YouTube, lòt moun ki toujou fè videyo sa, m renmen gade yo. So, jodi a m deside fè menm videyo an e montre nou kisa mwen toujou gen nan valiz mwen. Nan valiz de sòti, m gen 2 valiz. M gen yon valiz de sòti epi m gen yon valiz de travay. So, nan valiz de sòti mwen, se men valiz lan. Se avè l mwen sòti lè m pral nan randevou doktè, lè m prale, lè m pral nan mall, lè m prale fè makèt, se valiz sa m toujou pote. Epi valiz de travay mwen, se valiz sa. Valiz de travay mwen. Ok? So, jodi a m pral montre nou kisa mwen gen nan valiz de sòti. Nou pral kòmanse. Premye bagay ke m ap montre nou, m ap montre nou bous mwen. Sa se bous mwen. Nan bous sa, se ladan mwen gen kat de kredi, mwen gen lisans mwen, mwen gen lajan mwen, tcho tcho. Epi, kisa m gen ladan ankò? Lisans, kat de kredi, avèk lajan. Epi, gen de twa lòt papye ankò ke m pa menm bezwen di nou. Epi, lòt bagay mwen gen ankò, se chekye mwen. Chekye sa m renmen l anpil, se yon kouzin mwen ki te fè m kado l. So, men mwen gen. So, men chekye mwen. Ok. Apre sa, nan valiz sa, se ladan mwen pote chajè telefòn mwen, kas AirPod mwen an. Gon AirPod, se kas la. Li trè bèl. Gade. Wow. So, yep. Epi, kisa gen ladan l ankò? M gen chajè mont mwen an. Ok. M gon Apple Watch. So, sa e chajè telefòn mwen ki gen ladan l, epi apre m gon lòt kas ladan ankò. So, se sa sèlman m gen nan sa. Apre, m gen valiz, sa se valiz makeup mwen. M ap montre nou sa m gen ladan l. M gen poud mwen ladan l. M gen sa. Epi m gen krèm a men, losyon pou m pase nan men m. Epi m gen lipstick MAC ladan l. Ok. Epi m gen fon de ten mwen ladan tou. M gen 2 gloss aktyèlman. Sa se Victoria's Secret. Epi m gen sa, Vaseline. Epi m gen sa pou m ranje sousi m, paske sousi m toujou, lè yo pa byen fèt, oubyen lè yo pako fèt, m toujou konn bezwen ranje. So, m konn itilize sa. Epi m gen Visine nan valiz mwen, paske zye m dèfwa renmen wouj, so m toujou itilize sa. Sa se yon miwa ke mwen genyen nan valiz la. Ok. Epi, kisa m gen ladan ankò? Oh, m gen yon fa. M gen yon fa MAC nan valiz la. Ki fa li, koulè sa. M kwè koulè sa e koulè Media. Yeah, Media A24. Ka wè la. Yep, se sa sèlman m gen nan valiz. Oh, m gen 2 fa aktyèlman. M gen yon lòt fa MAC nan valiz la. Mwen ki koulè sa ye. Ok, sa e koulè m renmen anpil. M renmen koulè sa anpil. Yon koulè wouj. Ok. So, sa se valiz makeup mwen. Makiyaj. So, mwen renmen parfum. Sa se spray sa m sèvi. Se Bath and Body Works ki fè l. Epi mwen renmen parfum sa sou mwen. Lè m sòti. Epi, m toujou gen deodoran nan valiz mwen. Paske m pa ta renmen pandan m kote epi m pran odè m pa renmen, m pa fin twò renmen. Epi m toujou mache avèk wipes. Depi m bezwen, m santi m pran odè m pa renmen, m pran wipes, m pase l, apre sa m reaplike deodoran. M toujou gen losyon nan valiz lan. M toujou mache avèk yon lòt kas telefòn. Nou konnen se yon iPhone m gen, iPhone XR lan. XR? XR. XR. Wi. M toujou renmen mache avèk yon lòt case, oka ou m ta bezwen. Se sa, m renmen l tou. iPhone m gen XR, ok. So, m pa konnen si nou konnen kisa sa ye. Lè m mete rad, sitou rad nwa yo, gen plichon sou yo, m renmen retire l avèk sa. Epi sa se pou cheve m. Pa egzanp, lè cheve m lage, m annuiye, m bezwen tache l, m gen itilize sa. Epi m toujou gen yon parapli nan valiz mwen. Byen piti. Trè klasik. M pa ka ranje l ankò. Epi sa, se lè m bezwen fè foto, si m yon kote pa gen ase dekleraj, mwen itilize sa. M itilize sa pou mete nan telefòn nan. Ou mete l konsa chita nan telefòn nan pou fè foto an. Sitou lè m nan restoran yo, si pa gen ase dekleraj, m itilize sa. Men kisa gen nan valiz mwen ankò? Epi mwen gen gòm sa nan valiz mwen. Toujou mache avèk gòm, paske defwa w konn trè bezwen yo. Bon, se sa sèlman m gen nan valiz la. M te montre nou wipes lan deja. Se sa sèlman m pote nan valiz mwen. So, nou mèt wè valiz lan li gwo, se vre. Men li sa. Mèt wè l gwosè sa. M pa gen anpil bagay ladan l. So, e gwo l gwo, ok? Sa m montre n nan, se sa m toujou gen nan valiz mwen. M gen nan valiz mwen, sorry. Avèk defwa m konn mete yon linèt solèy nan valiz lan, si m pral sòti, m bezwen, m konnen m pral bezwen linèt lan, m mete l. So, se sa sèlman m gen nan valiz mwen. Alò, nan, mentnan nou wè kisa m gen nan valiz lan, nou konnen. So, si nou renmen videyo an, pa bliye nou ka like li, nou ka pataje l avèk yon zanmi, epi nou ka abone a chanèl lan tou, si nou enterese. Mèsi de fèt ke nou te gade videyo an. M espere wè ankò, m espere wè avèk nou ankò yon lòt jou. Ok, mèsi. Bye.